notamman oubyen ou di mwens dirèkteman ògàn sa ki se kè, ebyen ou kapab fwape pa yon kriz ou arè kadyak. Lè w ap konsome dlo glase toultan, li kapab pwovoke yon kriz ou arè kadyak pa la kontraksyon dè veso sangen. Lòt konsekans dlo glase an genyen, li kapab pwovoke mo de tèt, sa yo rele sefale a. Gen moun ou kapab rete ou santi tèt ou ap fè w mal tout tan, ebyen se dlo glase a ki kapab pèmèt ke tèt ou ap fè w mal chak jou, sa gen rapò dirèkteman avèk yon sefale. E lòt konsekans, pou n pa di twazyèm konsekans konsomasyon dlo glase an genyen lè w fè yon konsomasyon abiziv de dlo glase an, li kapab ba w doulè torasik, doulè de la poitrine. Li kapab antrene sa yo rele yon angine de la poitrine. Ebyen, gen de pafwa w santi lestomak ou pwatrin ou ap fè w mal anpil, ebyen se konsomasyon dlo glase a ke w fè twòp de tèt ou, e jodi a nou mande w fè yon retrè de dlo glase ke ou toujou ap bwè. Katriyèm konsekans lan, li pa lòt, se pou moun ki asmatik yo. Yon moun ki asma, yon moun ki toujou gen pwoblèm respirasyon, li pa bon lè w ap konsome dlo glase tout tan, sa kapab antrene yon pwoblèm respiratwa, sa gen rapò yon faz disneyik, ebyen sa kapab gen konsekans sou sistèm respiratwa w lan jeneralman, li pa bon sitou si w toujou gen pwoblèm respirasyon pou w ap konsome dlo glase chak jou. N ap avanse pou senkyèm konsekans lan, se yon retard de la digestion. Dlo glase a pèmèt ke sistèm dijestif lan travay mal. Sitou gen anpil moun ki konsa, y ap manje epi y ap bwè dlo an menm tan. E ki dlo y ap bwè ankò? Dlo glase. Li pa bon ditou, sistèm dijesyon an vin fè twòp efò pou kapab travay, ebyen nou mande w lè w ap manje ou di mwens lè w fin manje, li pa bon pou bwè dlo glase aprè w fin manje, pran yon ti dlo cho l ap pi bon pou ou, sa se senkyèm konsekans ke dlo glase an kapab antrene. Sizyèm konsekans lan se lobezite. Lobezite an, lè w pale de obèz, se yon moun ki gen twòp grès nan kò l. Ebyen, se yon fè nòmal, dlo glase a anpeche kò a brile grès. Nan kontèks sa, yon moun ki gwo k al nan djim oubyen yon moun ki gwo k ap fè spò pou l ka kase, ou pa kapab gwo swete kase epi pou toujou ap konsome dlo glase. Lè ke ou bezwen brile yon kantite de grès, ou pa ka nan dlo glase, li mande pou pran dlo cho. E setyèm nan, m konnen sa kapab bay ti pwoblèm avèk anpil zanmi k ap tande nou la, se moun ki gen gwo vant yo. Si ke, sitou mesye, ou ta swete kase vant ou, ou pa ka nan dlo glase a, paske dlo glase.